gason, on ti bogòs, on di w bèl ti gason pitit, fò m montre w, fò m fè w konesans pou m fè w fè pou wè tòg lan, fò m fè w fè konesans. Sa m bezwen cheri, fò w fè m fè konesans. Fò w fè m fè konesans a mennaj ou an tou menm, paske ou konnen lari an pyeje lè. Oh, Besti! Dat m pa wè w pitit, kòman w ye? M trankil wi. M pa janm tande w pitit, menm nan telefòn ou pa ban m yon bri. Pitit telefòn mwen la, m pa tèlman nan telefòn tou, konnen. Ah, ou pa, m pa jan de besti sa yo, m pa renmen yo mwen menm, m pa renmen jan de besti sa yo. Pitit, m gon zen pou ou. Pa bon pitit, ou pa janm pa zen pou bay moun depi lontan konsa. An mwen eseye. Oh, m gon zen pou ou cheri, pitit, m gon mennaj. Pitit, m gon mennaj. Fin pale pou m ba w zen mennaj sa. Pitit, m gon ti mennaj, on ti nèg, wouch. M tèlman renmen ti nèg la, se yon bagay grav. Ti nèg sa se kè m, se tout mwen. M gon ti gason, on ti bogòs. On di w bèl ti gason pitit. Fò m montre w, fò m fè a konesans pou m fè w fè pou wè tòg lan. Fò m fè w fè konesans. Sa m bezwen cheri, fò w fè m fè konesans. Fò w fè m fè konesans a mennaj ou an tou menm, paske ou konnen lari an pyeje lè m wè l on kote pou m ka di w besti m wè mennaj ou a tèl kote. Fò m fè konesans. Ya cheri, pa gen pwoblèm, ou konnen mennaj mwen e mennaj ou kòmsi zanmi w. Pandan se tan w ap di sa, m sot pase anba la, m kite l kanpe nan mitan ti mesye yo wi. Oh, Adan, sa gen tjou. Konnen tjou, w ap regle menm papa. La w kraze medam yo. Bon sa men, pa gen anyen menm non. Ah, ou pa di m non. Pa gen anyen menm frè. Ou pa di m wè. Yon mò byen kanpe pou stil ou sèlman wè ou tou fè fanm wi. Ki bò sa mwen? De sèl ti bagay m gen la se pa Ou gen de menm, menm zewo m pa gen. Zewo pa gen pase m nan tenten non. Wi alèz wi frè, sa m di w la wi. Wè baz, di w anyen baz mwen. Gen de bèl ti manman la tjou. Bèl ti manman byen nice, byen kanpe, byen bagay, byen boufte, bout manman. Epi mwen tout jounen m nan lari a mwen pa ka rete. Nan lari a, ou pa met ba ou ka ede m jere sa e kolòn mwen ye. Ou pa di. Bon, m pa gen anyen menm nan menm, ou ka ede m jere sa menm. Prezante w yon kant menm tjou. Li t ap bon menm si w ta prezante m yon. Eh, pa men m ap prezante w pa m konn bout ou. Non monchè, ou pa benyen chalè, m pa jilèt monchè. Ou pa benyen chalè. M konnen jilèt ou ye. M pa jilèt monchè. Ah, m pa jilèt. Alèz. Desann w ap desann, n ap tou desann ansanm epi m ap tou fè w fè konesans avè l. Pa gen pwoblèm cheri. Menm nenpòt lè w a fè m fè konesans avè w lan tou paske nou depi kounye a la m wè w la fò w ekri m sou telefòn paske w gen nimewo m. Pa gen pwoblèm cheri, ou konnen m toujou la pou ou. M ap ekri w kounye a paske m pa tèlman nan telefòn tou. Ok. M pa gen tan pou telefòn. Dakò cheri, m pral lòt bò a kote l la avè w pou m ka fè w fè konesans avè l. Pa gen pwoblèm cheri. Paske konn lari an pyeje pitit. Oh. Sa k pase besti? Di m non. Men mennaj mwen. Sa k pase? Mennaj mwen. Kisa? Sa di m la? Sa vle di mwen m flou de sa w ap di a la, m pa konprann. Kòmsi m pa konprann. Wi, e mennaj mwen. Mennaj mwen. M te vle fè w fè konesans avè l. Dayè ou konnen zanmi nou ye. Dekwa ke yon lè si n kwaze nan lari pou di m, pou pa di m wi, m te wè entèl, m te fin di m tou fè konesans avè l. Mennaj mwen. Mennaj ou? Ki jan de mennaj menm? Mennaj pa kòmsi jan w al mennaj ou al mennaj mwen. Sa vle di depi tan m pa t janm tande w la e nan mennaj mwen te ye? Mwen menm tou depi tan m pa t janm wè w la, m pa t janm tande w se mennaj mwen t al. E pa vre? Pale non, pale non, Telfort pale di. Mennaj mwen Telfort e, sa vle di depi lontan m pa wè w la. Konbyen tan w gen avè l? Oh, sa pa revyen avè w, mennaj mwen. Jan w di m, m tande w di m li se mennaj ou a konsa tou se mennaj mwen. Enben bebe m gen katran avè l. M mèt te avè l jodi a la l se mennaj mwen. Pa gen besti ankò non. Pou nou toulede. Non, pa ka gen besti. Non, pa ka gen besti ankò paske. Pa ka gen, pa ka gen besti ankò paske w pran mennaj mwen. Bon pa gen afè besti ankò. Sa vle di. Mama ou son rès moun. Ou son, ban m di w, ou son rès moun tou paske ou pran mennaj mwen. Kounya w ap di m son rès moun. Pale, pale, di yon mo, di yon mo m pran, èske m pran mennaj? Mama m pran mennaj ou. Wi ou pran mennaj mwen, sa vle di la ou pa ka di m son rès moun non, toulede nou son rès moun. Ou pa te ka nan mennaj besti w. Sa vle di la sa, depi tan m pa t wè w la se sa w t ap regle, e pa vre? Sa vle di la ou te toujou nan mennaj mwen tout Mwen menm tou, sa k pase? An sa e te mennaj ou te renmen anpil. Medam antann nou, antann nou. Pale, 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 pale. Sa vle di la, M ap tann ou kounya nan baz la. Tout tan m pa t la, se aktyalite sa w t ap fè, ou pran mennaj mwen, w ap trip pandansetan. M pa konnen, kòmsi m flou de sa, m gen dwa pa konprann, m pa konnen. Pou nou toulede a. Non, m ta renmen konn nan ki pati, kounya nan baz la, baz la cho. M ta renmen konn nan ki pati. Sa k gen nan baz, sa k gen nan baz la la? Sa k pase, sa k gen nan baz la la? On piti sa k tèlman anba bouch. Sa k gen nan baz la la? Men konn sa k gen nan baz la la, sa k pase? Mwen de Barbie ap fè diskisyon. M pa konprann sa k ap fèt la la, sa vle di la m flou de sa k ap pase a. M pa konprann. Kòman w flou de sa k ap pase a? Gade, sa m wè la? Gade kote ki granmoun, timoun pa boule, timoun pa boule kay. Sa k gen la? M fè pè a vin fè bri la. M pa rele pè a. Non, mwen m oblije. M pa rele pè a deja. M oblije rele pè a pou m mete w la. M pa rele pè a deja. M pa konprann sa k ap pase a la, sa k ap fèt la. M ap kraze baz la. M ta renmen gon ti fil ide de sa k ap pase. M ap kraze baz la. Ban m esplike w lepè. Bagay pa pou ou malgre w antre tankou yon van santi m ap esplike w. Ti dam sa se zanmi m. Kote? Pa di ti dam sa, sa vle di m kòmanse. Alò l te besti m, li pa besti m ankò. Silans, cheri l ap pale. Li te besti m, li pa besti m ankò paske l nan mennaj. Rele m mama. M renmen avèk Telfò. M vin fè l fè konesans lè m rive m tande wi se mennaj li. Bebe se pou nou toulede, pou nou toulede. Fò l di m li pa bezwen konn konbyen tan m te gen avè l, sesi sela lòt bò bagay. Èske w wè lojik granmoun? Mwen pe zòrèy w lan djè sa, wè fè tripotay pa nan mitan moun yo. Ou mèt ban m avi pa w. Ban moun m ap pale. Ban m avi pa w. Ban bouch mwen pou m pale tou wi. Wè ou Ban m avi pa w. Tout pwoblèm sa yo la papa. Ou menm nan tout pwoblèm sa yo la ou tchou. Sa vle di mwen avèk Claly nou pa t janm nou pa t janm wè li m pa janm rele l li pa janm rele m. N ap jere tout bagay. Ou tande? Li pa janm rele m, m pa janm rele l. Sa vle di nou toulede pa gen kontwòl la. Kounye a m kwaze avè l jodi a la li di m konsa. Li pral moutre m mennaj li. Sa vle di n ap pale nou tout ap pale de mennaj li. Li di m konsa li pral moutre m mennaj li, m di l pa gen pwoblèm. Lè m rive m wè se mennaj mwen k mennaj li. M oblije mande l sa k pase, kounye a l ap di m sesi, o l gen katran. Talè cheri. Ki mele m a katran m te gen? Menm si m te avè l jodi a la mennaj mwen li ye. Talè bebe. Sa pa revyen atè, ou mèt te gen dizan avè l. Cheri talè, dirijan baz la pale cheri. Paske w pa moun. Ou pa moun. Paske w pa moun. Ou pa moun. Relasyon pa fèt san lajan mesye dam. Jamè. M di w sa. Kèt. Besti, sa n ap fè? N ap jere dil la. Oh wi, tèt frèt li ye. Paske mawozo sa a pa t ka itil nou anyen, nou chita la tout jounen n ap fè zen pou li. N ap fè zen pou li, n ap fè zen pou li. M nan travay, m gen lajan. N ap jere dil la cheri. Antoulèka, nou pa konnen non. Tèt frèt wi. Wi, n ap jere dil la. Dayè ou konn bagay yo Sendomeng deja pa fasil deja. Tèt frèt wi. Wi, n ap jere dil la. Zo nou ka ye kòb. Yo pa fèt san lajan. Jamè. M di nou sa wi. Jamè. Jiska prezan, e pa mwen menm, te rele pè a pou l te vin mete w la. Jiska prezan, m pa t konn si m E pa mwen menm, m pa konnen mwen menm. Jiska prezan, m te rele pè a pou l te vin mete w la. Non, e pa mwen menm. Wi, ou t ap di m ou pa gen dja, ou fon jan ou kraze pa m. E pa fòt mwen mwen menm, mwen se ou la m te rele pou l te vin mete mwen. Èske w fè, non? Bon, dayè baz mwen m kite w pou kò w. Dayè sa w di a e pa mwen menm. Sa e nan ou menm. Nou tou ba sa patenn, nou tou ba sa zanmi.